E de kemen yon wale lo ame lak bag bag jo yo, lèk po a tagan yon vi yo, jim vab yon an de kwepe yo. Ye septembre 2022 ya, en wale sem, si belè kemi benye an kwa, en wale sem la fi de kwepe, en wale apan wale yon mède bo, nè so san yon do da yave nan nida pouta nè adwa, omou lè nwèro. Ye de kemen yon wale yi, a tagan bo, eswante kwa be fufu bo, wale lomelè si lè lo ame be, nek pwede yon ti, lèk po a tagan yon vi yo, jim vab yon an mède yon de yo. Nèk pwede yon ti...

Tonye kou nan yeme vi kwa tewa, tonye mounye, mounye mounye, mounye la nye, chan mou kan mou wa. Fa nou komile yo be familya yo walo, novi yo lakou, kat mou a ye ya, ye eswan ke di vina, alo ke di non vina, novi yo ke kou wa, avak bo ou, nou sou ou, ou ne fipo dem lakbe dina ou wa. Ava non kou nan yo be perentine ya, tou sou kou lufena tagan yo wala, adou kou raja non kou nan yo mi yabe ya donye bo wa, nonvi yo ke jore yo menon, ou kou kat mou a ye ya, abe son kou de vina yo wala, donye bo wa. kengbe a dega todowa ntɛ aa ikɔnukow le dzɔa wole fami yi mena mi naŋgnaŋna wa do go minyi nɔ ɖeka tɔɖeka we jɔ ɖe yi menɔ lo mi bɛ jinasi le to kɔɛ pe nɔ na amegahotoa gbɔ dɔn ye o a oke jɔ ɖe yi menɔ jinasi fifɛntɔɔ nyɔnuvi wɔnyi nɔ ɛɛ tɔɖeka nɔ vovovo elagba a ba kplɔ ko ɔɔ jinasa woa tɔɔ o ba home a ba doyɛ gbɔ beye lee wɔ nu de liyanbe koame a koame kpataa nya bo jinasi nyɔ Paske wap aparense le inofansiv, deke pa mwen kon anou yaware, eh. nou le denonse ou, nou le zwo nou kwa, wapen nou la tro onziji nan wap. Paske a mounye are, ou oh, anasibe ou, oh, ou adon koume, anou oh, osibe, yon mou anan mbada, yon mou anan ame bada, kote kote a, manipulasyon enyi BTS kwa wap wap wap. Kwa wap yike yame ya, BTS enyi manipulasyon ke yike yaswa so dal omena wap. Wapen nou la nou anziji, anon yon le blan wap enya wap. n'o nya me nɔvi wò ke zɔ do yò mɛ nawò a ɲɔnu wò ne gbɔ mí a nɔ nya me si ama nya la yinɔ kɔme a ava dogoyi ɲɔnu vi alɛ mɔdzi a nɔ tó ebe nɔvi agbɛ vú ɛnyin ɛdana kpevi ɲɔnu wò ne gbɔ ŋugbɛ ava ɛdɛ wòa kɔ wò tele toku yi nɔvi yɛ ɔ a nɔ di si a nɔ n'o gbɛ n'iya gbɛtɔ nɔvi wò ke zɔ do yò mɛ nawò a o jesi ebe pɛti tamii o do goye le mɔ On to la va kwenye eva si chan nou barabara ou pou la nou ameslon pou la va nou be anon mou kaka kwa sa de banyen nou kwenon. E gen nou bwenye le humenami kwa. Ambe e fipode le humenami kwa. Nou vyo kou eskou an vak bo wale biyo ed adou vyo sou kou la adesou sou we adon en nou vyo ke kou kat mou e ya beson bo a. Menpe menmera. Ke jodo yon menawa. E ne mi le an kwa. Ni va sinan kwa kou doi. E mpweme kou mi vwa nananyero lo.

Ni man nou euro li mi apak be ou moun. Pakè nyan mou kou mi yaba de a, mou kwen me yemi de ou le kwa. Mi nyan te mou pwasi akoy fi a asofyan moun weye son e a. Nou bi yo vef si o jesi leman ve boat me alo. Yo weye aniveser de ameson ve nye ouve benadon e kwa. Chaka kousa de. Nou le kwen e a jou fè nan mi. Nyan man nou kwen yesu ve nyan a moun. Nyan man nou kwen paradji ve nyan a moun. Mou kwen le nyan ve fami yo me. Ni mou kwen. Ni a twa fwe di ben badyo ke wwa. Nou le kwen a. Mi, mi, Novi okou 5 mwa, 4 mwa ye abe vak bobe akperenti ya doye atagan ovi yo soukou la abe alivore deke ba menye ge a. a, me a Onkou menyo do ka ve a yon wwa. Ame yo amirola no yo, ben yikom yon be no denonse wwa mwa yon mekebe nyami le blan wwa. E defon wwa, mi tot en e, e de wwa. E dekou mi vasina wakou doye wwa. No non kwenye be vifem menme nyayon le blan. E mi vasina mnenye novi bakou do wwa son le do problem la kome a. Nyayon mnenye novi yo be so anon tono be yo novi yo mwenye fidel wwa. Ken bola yon novi yo be so anon bonne be mwenye f Mba akbe nouvi yo an ava nan li vodo di de bebe men sibe. Nye fufoya men yako ou le blan. Akbe men blen an mi kwa. Mi dole akbe nan an. Mi do ka vede ni akou kwa. Kanyekou mi edogo kwa. Mi dole akbe nan an. Mi toten nouman boklou men le san ne trompa la famiye sakri. Mi yo mizajou nan nyan an kwa. Sibe le nyan nouvi black girl blan e a kwa. Chow.